fò w konnen kisa yo panse de travay ke w ap fè a. Maten an m t ap li yon kòmantè, m twouve ke gen de moun ki plenyen, ki di ke diri two chè, bagay konsa. Mwen gade mesaj, mwen konprann. Men youn nan bagay m vle nou konprann, lè ou rantre avèk diri an lòt bò a, depi nan jaden, paske mwen menm se jaden m achte, m te gen dwa toujou vin pran de moun la, de peyizan la, mwen di yo ede m plante, m peye yo ti kal kòb, mwen m fè tout maraton lajan m mete nan pòch mwen. Se pa t sa k te enpòtan pou mwen. Sa k te pi enpòtan pou mwen, men se pito fè lajan nan mwayen kote ke lè m resevwa, lè m fin peye transpòtasyon, ekspòtasyon, taks, m fin travay avèk FDA, m fin peye tout sa m gen pou m peye plas kote nou mete Zile Boutik la. Moun k ap travay anndan Zile Boutik yo, lè nou fin peye yo pou nou gen ase mwayen nan men nou, pou nou bay peyizan pou l pa nan grate tèt mande kote, kòman pitit li pral fè al lekòl ane sa. Talè a m avèk kouzen m, l ap esplike m, l ap di m konsa, Alex, li ap di sa pou blag, men m konnen gen moun ki di l tout bon. L ap di jodi a lavi m chanje ak Zile, m pa nan bagay konsa. Se menm jan, se pa, li menm l ap di l pou blag. Men gen de peyizan ki di l tout bon. Gen de peyizan ki di ke jodi a avèk mouvman Zile a lavi yo chanje. Nou poko ka al nan twò gwo, nou poko ka pran tout popilasyon, men rèv la se 10 depatman. Maten an, m rankontre, m apèn sot pale avèk ti granmoun Pò Sali a, m jwenn li, m t ap chèche l, m pa t ka jwenn li. Gen yon zanmi, doktè Sylvie, ki sot jis Okay, ki monte Pò Sali, nou jwenn li. Moun ki t achte soup la yo, valiz yo, nou pral gen plis bagay k ap sot Pò Sali, men vrèman, m kontan. Bon, jan m di nou an, nou pral nan jaden manyòk la kounye a. Ann ale, avèk Sigè Fèm. Yon lòt bagay ankò m vle ajoute ki enpòtan anpil nan sa m ap di la jodi a, se koze sou ti peyizan k ap travay nan jaden yo. Fòk nou sonje ke nou menm, kote nou ye Ozetazini an, se yon peyi ki vrèman, ki byen òganize. Genyen de sibvansyon ki egziste pou peyizan sa yo Ozetazini. Men isit, paske gen nan nou ki di ke diri Etazini an vann mwen chè. Ki mwen chè, mezanmi? M ap gade nan on mamit diri, nou genyen 6 liv, 5 a 6 liv nan mamit diri. Mwen m vann diri a 20 dola sèlman. E m ap gade sou Amazon, lè m al gade sou Amazon Prime, mwen wè gen de sak diri k ap vann 17 dola. Non sèlman se diri ki fèt Ozetazini yo menm, yo ye yo menm, e nou menm, jan m di a, yo menm plantè sa yo gen sibvansyon. Nou menm pa nou yo, yo pa gen sibvansyon. Se nou menm ki pou chèche ti mwayen pou nou ede yo. Jan m di l la, m pa fòse pèsonn, m konprann. E si m, menm ke yon moun ta fanatik Zile Ben, ou pa achte diri Zile a, m ap konprann, m ap di, you know what, pòch ou gen dwa pa mennen w la, m gen dwa konprann sa. Men si w kapab tou, menm ke w ta fanatik nenpòt lòt atis la, lè w deside w vin achte diri nan diri Zile, ou vin achte yon kasav nan kasav Zile, ou pa vin achte l jis pou w kapab fè m plezi, non. Non sèlman w achte l pou gen yon ti moso bagay Zile a lakay ou, yon ti moso bagay ki soti nan tè a lakay ou, men tou vin achte l pou kanpe ak yon peyizan. Pou mete lajan nan pòch yon peyizan ki pa gen sibvansyon, ki konn fè de jaden, yo konn fè de jaden, ki tout jaden an gate, yo pèdi tout jaden. Se di ke ti mwayen w voye a tèlman vle di anpil bagay. 17 dola, 20 dola lè w ap travay la, w achte yon mamit diri avè l la. Non sèlman w manje yon bagay lakay ou, li plen vant ou, men li plen kè w tou, li plen nanm ou. Paske w konnen w voye lakay. Ou voye nan yon peyi kote ke pa gen sibvansyon. Sou, nan menm pawòl sa, jan m toujou di l, mwen Mannie Alerte, m pa goumen ak Leta. M toujou konnen ke nou menm pèp la, nou ka travay de konsè avèk Leta pou nou kapab amelyore lavi peyizan yo. Paske se yo menm ki merite limyè a. Se yo menm ki gen tout enpòtans lan. Moun k ap met bagay nan, sou tab ou a, nan vant ou an, pa gen moun ki gen enpòtans pase l. M panse ke li enpòtan pou nou te pale de sa.